Hey, jodi a, videyo m ap pote pou nou an, m pral pale nou de èske w bezwen depanse anpil lajan pou w kapab achte pwodui bote, pwodui pou lave vizaj ou, pou netwaye, avèk pwodui makiyaj. Pou kesyon sa a, èske w bezwen depanse anpil lajan pou achte pwodui bote avèk makiyaj? M ap di non. Gen anpil estrateji si w konnen yo k ap pèmèt ou ekonomize yon ti kòb. Premye bagay pou w konnen anvan ke ou achte yon pwodui, fò w konnen ki tip po ke w genyen. E m fè videyo sou sa deja sou chèn nan, si w genyen po sèch, si w gen po gra, si w gen po nòmal, pou w pa achte yon pwodui ki pa fèt pou ou. Tankou sa, sa pral fè w gaspiye kòb. Imajine si w achte yon pwodui pou ki plis pou moun ki gen po gra, alòske ou menm ou gen yon po ki sèch. Konnen ki pwodui ki ale a po ou. Tout moun pa reyaji menm jan a pwodui. Gen de moun ki konn gen alèji, gen de moun pwodui sa yo ba yo ka konn ba yo lòt efè, alòske sè oubyen manman oubyen matant yo kab sèvi a menm pwodui an, men li pa gen tout efè sa yo sou li, menm si yo tou de ka gen menm tip po. E pi bon mwayen pou konn ki pwodui ki ale avè w, règ lan se pou teste. Pa pè teste pwodui. Mak yo toujou fè gwo kantite avèk ti kantite. Eseye ti kantite yo anvan. Pou moun k ap viv aletranje yo, gen de echantiyon yo konn ba w, etsetera. Lè w ale kote w ap achte, eseye anvan ou achte yon gwo kantite. Ale piti anvan ou ale gran. Aprè sa, kounye a w fè rechèch. Lè m di fè rechèch lan, ou pral chèche konnen kote pou w jwenn pwodui. Paske achte pwodui makiyaj, pwodui bote, se pa sèlman leve yon bon jou, ale nan magazen, e ou ka jwenn yo anpil kote, epi jounen jodi an gen entènèt tou, kapab ede nenpòt ki moun, kit w ap viv aletranje, kit w ap viv ann Ayiti, sa ap ede nou jwenn ki kote w ap ka jwenn pwodui. Fè rechèch lan pa sèlman limite a entènèt, ou gen dwa tou mande konsèy bay zanmi w, swiv moun ki fè videyo sou YouTube. Pandan w ap fè rechèch lan, gen anpil bagay ke w pa t konnen ke w ap dekouvri. Tankou w ap konnen ki moman pou w achte k ap pi bon pou ou, ki lè mak yo bay plis, kòman m ta di sa, discount, pou w konnen ki lè y ap retire pri sou pwodui yo, ki lè yo gen pwomosyon. Kou lè yo gen pwomosyon y ap fè, achte de pou w kapab resevwa youn. Apre sa, sa m ap di ankò, entènèt lan pa sèvi sèlman pou fè rechèch. Ou kapab achte pwodui yo sou entènèt. Mwen menm m achte yon pakèt pwodui deja sou entènèt. Ou kapab, si w vle ale nan magazen, ou vle eseye, epi si tankou ou ka achte pwodui yo nan mache tou, oubyen nan magazen, sa depann de kisa ki pi bon pou ou, sa ki pi aksesib pou ou an. Lè w achte sou yo online, yon fwa, yo konn voye pwomosyon pou ou sou email ou. Epi tout pwomosyon sa yo, y ap toujou ba w kilè mak yo ap gen discount, gen mak k ap ofri discount lè se jou fèt. Epi lè peryòd gran fèt yo, tankou Nowèl, Sen Valanten ki sot pase sa pa fè lontan, oubyen ankò Pak, yo toujou gen tandans pou bay on pakèt, on pakèt, on pakèt rabè, on pakèt avantaj. Se konsa ke ou kapab jwenn rabè sou pwodui makiyaj an liy. Apre sa, on lòt mwayen ou kapab itilize pou pa vrèman depanse anpil nan achte pwodui bote, paske m p ap bay manti, gon bann gwo magazen ki vann pwodui bote yo chè vrèman. On lòt mwayen ki kapab se itilize pwodui natirèl. Lè m di w pwodui natirèl lan, bagay ki la, ki nan kwizin lakay ou. Anpil moun, e sa yo fè. Tankou yo pa pral achte bagay pou fè gomaj, pou fè mask pou po yo. Y ap jis itilize ze, sik, paske sik lan ka fè gomaj sou po, oubyen yo ka itilize ze pou fè mask. Antouka, plen metòd, si w chèche byen, w ap jwenn yon pakèt bagay ou kapab eseye ki deja nan kwizin lakay ou. Yon lòt mwayen ankò, se pou nou konnen pwodui ki pi chè an pa vle di se li menm ki pral bay pi bon rezilta. Anpil moun panse lè yon pwodui makiyaj chè, gon pati verite nan sa vre, sa ki santi bon koute chè, e sa pwovèb lan di, men, yon egzanp ki trè senp, m panse nan premye videyo m te fè an, m te pale de savon nwa ki bon anpil pou moun ki gen po gra, etsetera. Bon, se yon bon savon li ye an jeneral. Poutan se pa yon bagay ki chè. Alòske ou kapab achte yon jèl oubyen yon bagay pou lave vizaj ou si w gen bouton pa egzanp, ki koute w prèske 150 dola, epi li pa ba w, li bay menm rezilta yo. Pwodui ki pi chè an pa vle di se li ki pral bay pi bon rezilta. Pou fè makiyaj, ou pa bezwen itilize tout tan pwodui ki gen non, ki gen mak sou yo. Ou ka itilize lòt ti bagay tou, kòmsi ou ranplase pwodui ki gen non, ki gen mak yo, men yo ba w on pakèt bèl rezilta. On moun ki wè w makiye, moun nan pa pral gade pou li di, a wi, fi sa itilize tèl oubyen tèl pwodui ki pa chè, li pa itilize pwodui ki mak. On fwa ankò, jan m te di l nan kòmansman videyo an, pou w konnen si bagay la ap ba w bon rezilta sou ou, fò w pa pè aprann, fò w pa pè teste. Epi se lè sa w ap konnen, a, sa pa chè non, men l ap bay bon rezilta. Se konsa ou kapab evite depanse twòp kòb pou nan pwodui bote. Paske m konnen pwodui bote yo koute chè anpil, anpil, anpil. Si w teste, si w fè rechèch, ou swiv videyo sou YouTube, ou gade sou entènèt lan, ou achte online tou, paske depi w ap achte online, w ap toujou gen plis rabè. Li ba w, si w gen aksè pou achte online, li ba w plis avantaj ke lè w ap achte nan magazen. Se konsa w kapab evite depanse yon pakèt kòb nan makiyaj avèk nan pwodui bote. Videyo an ap fini la, si w te apresye videyo sa, m ap envite w kòmante, renmen, epi abone a chèn nan si w poko fè l deja pou w ankouraje m. Epi m ap kite nou, epi m ap di nou, m ap vini yon lòt lè pou yon nouvo videyo. Bye!